Send it to my phone. Send it to my phone. You already know I'll keep it on the low. Baby, you can trust me. Promise I'm alone. I won't tell a soul. Send it to my phone. Hello mes amours, kòman nou ye? Nou tout anfòm? Jodi an m pote yon videyo pou nou. Anvan m kòmanse videyo a, m ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl lan, pou nou like, pou nou pataje, epi pou nou kite yon kòmantè. Videyo m pote pou nou an kisa li ye? Nou pral wè avè m diferans ki genyen ant lè w ap bay moun ki genyen avèk lè w ap bay moun ki pa genyen. Gen anpil moun ki pa konn kilè pou yo bay moun ki genyen avèk kilè yo pa konn avèk kilè pou yo bay moun ki pa genyen. Ebyen, lè w ap plede bay, lè w ap plede bay moun ki genyen, ou pa beni, ou pa jwenn okenn benediksyon nan sa. Sa w ap bay moun nan pafwa, li pa menm an nesesite de li. Li pa menm bezwen l. Pafwa w fin bay moun nan bagay lan, li kite l la, li gate, oubyen li fè yon moun kado l, oubyen l jete l. Lè sa li pa bon. Sa l ye l pa t bezwen l. Li deja gen mwayen pou l achte l deja, li pa bezwen l. Ou jis fè sa, se yon fason pou w ka kenbe relasyon avè l, pou w ka kenbe amitye avè l. Poutan li menm, li pa menm ba w valè. Li pa menm ba w valè, pafwa si w betize, l ap pale w mal avèk lòt moun. Ou menm ki se yon gwo egare, mache lakay moun sa, al fè travay pou li, kite travay pa w, al fè travay pou li, al lave pou li, al pase pou li. Pandansetan, ou menm, ou p ap janm wè l vin lakay ou, vin rann ou sèvis, vin fè travay pou ou. Sispann achte figi moun. Moun sa yo n ap bay va, moun sa w ap bay valè nan vi w la, li menm li pa ba w valè tou. Li pa ba w valè. Si w betize, menm pwòp fanmi w bay plis valè ke moun sa. Pou tèlman w achte figi moun sa, menm fanmi w, ou bay plis valè ke moun sa. Pandansetan moun sa, menm valè l pa ba ou menm. Si w betize, menm egzistans ou, l pa menm konnen si w la menm. Ebyen, lè w ap plede bay moun ki genyen, ou pa jwenn okenn benediksyon. Ou jis fè sa pou fè wè. Pou fè wè, pou fè moun nan wè w s on bon moun, pou fè moun nan kapab wè w s on bon moun, ou s on sesi, ou s on sela. Poutan nan zye moun nan ou pa anyen. Moun sa w ap fè wè a, moun sa k ap pale w mal avèk yon lòt moun. E dezyèm pwen ke m ap touche pou nou, se lè w bay moun ki pa genyen. Ebyen, Lè w bay moun ki pa genyen an, waw, Bondye pran plezi nan sa, Bondye kontan. Bondye kontan paske w fè yon bèl jès, moun ou bay la, se pa li k ap remèt ou. Bondye ap voye lòt moun vin ede w sou lòt fòm. Sou plizyè fòm. Bondye ka voye yon lòt moun vin ede w sou plizyè fòm. Ou kapab annik rete konsa epi tou wè w t ap priye pou yon bagay ki gen dèzane. Yon sèl, yon senp jès sèlman w fè avèk yon moun ki pa t genyen. Epi tou rete w rete w wè sa w t ap priye pou li a epi tou wè w jwenn li. Yon semèn pa pase w jwenn, ou jwenn sa w t ap priye pou li a wi. Menm andan legliz gen sa tou. Pafwa moun ki andan legliz yo, se moun ki deja kòmsi ki anwo deja. Moun, lè m di anwo a kòmsi moun kòmsi ki gen, ki gon ti mwayen anplis. Se moun sa a tou yo bay valè. Men lòt ti malerèz ki anba yo, yo pa ba yo okenn valè. Se moun k ap bay, k ap bay sesi, moun k ap bay sela, moun k ap fè gwo kout ofrann, se moun sa yo bay valè. Poutan li pa dwe konsa. Si moun nan deja genyen deja, ou pa ka ap pote moun nan, ap leve moun nan anlè, ap bay moun nan valè, bèl akolad, paske moun nan deja genyen. Lè sa Bondye pa pran plezi nan sa. Bondye pa di w ede moun ki genyen. Bondye di w ede moun ki pa genyen. Se moun ki pa genyen Bondye di ede. Se pa di m di w pa ka bay yon moun ki genyen. Ou ka bay yon moun ki genyen. Ou ka chwazi yon. Ou ka chwazi yon bon moman, ou fè moun sa yon kado. Swadizan e anivèsè l, oubyen anivèsè maryaj li, oubyen anivèsè de nesans li, ou ka chwazi fè moun sa yon kado. Ou konprann? Paske sa se yon bon moman li ye tou. Ou kapab chwazi fè moun sa kado. Li te mèt pa t yon lè fèt, yon bon jou konsa, ou di, ban m fè entèl yon kado. Ou konprann? Men lè w pran plezi w ap leve moun ki deja genyen an, ap ba li, ap al lakay li, rann li sèvis, fè sesi pou li, moun sa menm li menm li p ap ba w valè. Se vre l ap di w mèsi. Se vre l ap di w mèsi, men valè pou w ta genyen an w p ap genyen l. Ou konprann? Valè pou ta genyen an w p ap genyen l. Men lè w bay moun ki pa genyen an, Bondye pran plezi nan sa. Bondye pran plezi nan sa e Bondye beni w tou. Lè w an difikilte, Bondye ap voye yon moun sou chemen w pou vin mete w deyò, pou vin ede w tou. Paske ou konnen lè yon moun pa genyen kòman sa ye. Ou konprann? Gen moun ki bay, gen moun ki bay se pou fè wè, pou fè pale de yo. Si se konsa ou p ap janm beni. Ou p ap janm beni. Ou konprann? Bay pou fè wè a, se yon move bagay li ye. Ou menm si w te konn ap fè sa, ralanti sou sa. Paske lè w ap gade gen anpil moun nan lari a ki an nesesite, gen anpil moun nan lari an. Pafwa ou gen dwa ap mache nan lari an, ou wè moun nan, ou wè moun nan ap mande nan lari an. Kisa sa te fè si w te pase ou te ba l, ou te ba l yon ti kòb? Ou gen dwa pase ou ba l epi tou lè w rive lakay ou jwenn yon moun kite yon lòt bagay pou ou. Ou jwenn yon moun kite plis ke sa w te ba li a wi. Ou konprann? Men lè w gen yon bagay lè w pran l ou pote ba yon moun ki genyen deja. Sa sa fè? Sa sa sinifi? Sa pa sinifi anyen paske moun nan genyen l lakay li deja. Ou konprann? Si w gen plizyè bagay lakay ou, ou konnen yon moun ki manke mwayen, ki pa genyen, ebyen ou rele l, ou pataje ansanm avè l, ou pataje sa w genyen ansanm avè l, ebyen konsa tou w ap toujou genyen, w ap toujou jwenn plis, w ap toujou jwenn moun ba ou tou. Lè w genyen ou pataje avèk sa k pa genyen. Bib la pa di pou w bay moun ki genyen, Bib la di bay moun ki pa genyen, ou menm lè w pa genyen w ap jwenn. Nou konprann? Ebyen se videyo sa m te pote pou nou. M panse n ap enjoy videyo a. N ap pataje videyo a. N ap kòmante, n ap like. Epi tou n ap abòne avèk chanèl lan. N ap fè plis moun wè l tou. Ou konprann? M swete ke n ap rewè nan yon next videyo ankò. Ok, à la prochaine! Send it to my phone, send it to my phone. You already know, I'll keep it on the low. Baby, you can trust me, promise I'm alone.